Bonjou, bonswa, depandaman de lè e ki kote w ap gade videyo a. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon pou w pa rate okenn videyo. Paske nou menm nan Haiti Level TV, se chak jou n ap travay pou nou pote yon enfòmasyon pou nou mete yon lòt level lakay ou. N al vote Martine, yo touye Jovenel. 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 N al vote Martine. N al vote Martine, yo touye Jovenel. N al vote Martine, yo touye Jovenel. N al vote Martine, yo touye Jovenel. Nou konnen depi enfòmasyon an tonbe fòk nou jwenn li. Ebyen mèdam di mèsye, depi byen lontan kote pèp la t ap rele yo tiye Jovenel n ap vote Martine Moïse. Ebyen sa moun yo t ap di a se kòmsi ke yo te gen yon sous dirèk ki te kominike avèk yo ki te di yo ke Martine Moïse ta pral poze kandidati l a la prezidans. Ebyen mèdam di mèsye, daprè jounal ameriken Time nan, kisa li di ke Martine Moïse deklare ke li pral kandida a la prezidans. Ebyen se konfime mèdam di mèsye, nou menm ki prepare pou n al vote Martine Moïse, ebyen ale Martine Moïse pral prezidan peyi a. Pou wè plis bagay ale nan deskripsyon videyo a w ap wè kote pou al li plis bagay. Ebyen mèdam di mèsye depi nouvèl la tonbe sou Haiti Level TV fòk ou genyen l an premye paske se chak jou n ap travay pou nou mete yon level lakay ou. Nou p ap rete se yon ti bout videyo trè kout nou t ap fè. Ebyen n ap tounen pou yon lòt videyo. A byento.